Bonjou, bonswa tout le monde. Donk, jodi an se yon plezi, nou rantre lakay ou, nou vin pataje des enfòmasyon ansanm avèk ou. Donk, nou di w deja byenveni sur kanal YouTube sa, donk ki pote trè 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 bòn enfòmasyon pou ou, ki la pou enfòme w, edike w de tout sa ke nou konnen k ap pase, ou menm ki pral tande mesaj sa, ou kapab abòne avèk paj nou an, menm lòske nou poko gen twòp videyo sou chanèl nou an, men chanèl sa, se yon chanèl ki vini, li vin pote solisyon pou ou. Donk, nou gen anpil bèl bagay nou pral pote pou ou sou chanèl sa, donk, tou senpleman, se rete akwoche, abòne avèk chanèl lan pou tout enfòmasyon ke n ap genyen, ou kapab fè des suggestions tou, kisa w ta renmen tande, kisa w ta anvi, donk n ap kapab pataje l avèk ou, avèk chanèl sa. Donk, abòne w avèk chanèl lan, menm lòske nou poko gen twòp aktivite, donk, pwochènman, ou p ap regrèt de travay ke nou pral founi atravè chanèl sa. Donk, jodi an, mwen t ap kominike avèk kèk moun ki t ap mande m, Mesye Waykel, ki mwayen ke ou wè ke nou ta kapab rantre isit o Brezil? Paske sitiyasyon Ayiti an, li deteryore e tout moun okouran de sa k ap pase Ayiti jodi an. Donk, de mwayen ki pi fasil jodi an la pou yon moun rantre o Brezil, se fè demand yon viza touris ou di mwens ou fè demand yon viza etidyan. Donk nan 2 sa yo, kiyès ki pi fasil ke ou kapab arive jwenn yon viza? Ban m kòmanse avèk sa ki chemen ki pi di lan. Pou viza etidyan, li pral mande yon pakèt bagay, sitou o nivo de finansman, yo pral mande w pou pwouve yon kantite de kòb, m pa kwè ke w ap jwenn kòb sa. Bon, m pa nan pòch ou, m pa ka di w m pa kwè w ap jwenn li. Donk, jan sitiyasyon peyi lakay nou ye jodi an la, viza etidyan, l on ti jan konplike. De konpleksite ki gen ladan l nan viza etidyan, an premye lye, ou sipoze gen yon lekòl isit o Brezil ki aksepte voye yon lèt ba ou ki di ke etidyan sa a, li legal, li elijib, donk li kapab rantre vin etidye isit o Brezil. Donk, s on sitiyasyon ke mwen fè plizyè tantativ de li deja. Eseye enskri yon moun nan inivèsite isit pou yo ta voye yon lèt ba li ki di ke inivèsite sa aksepte l pou l al prezante anbasad lan pou yo voye viza ba li. Pou yo ba l viza pou li kapab rantre isit o Brezil. Donk, sa k pase se ke isit o Brezil, se pa yon sitiyasyon ki trè souvan dizon, prezante. Donk, inivèsite prive yo, yo pa souvan konnen kisa pou yo fè. Se yon bagay ki trè senp, ki trè fasil, men yo pa konnen kisa pou yo fè pou yo ba w lèt sa ki di ke se yon lèt dakseptasyon ke lekòl la aksepte w, menm jan Lafrans fè l, menm jan Kanada fè l, menm jan yon pakèt lòt gwo peyi fè l. Donk, isit o Brezil, donk, se pa yon pwosesis ki vrèman mache. Donk, gen dòt lòt pwosedi ankò ke timoun nan kapab benefisye yon bous detid nan des universités piblik, dizon leta. Donk la, inivèsite li anchaje pou li voye lèt bay timoun nan. Donk lè sa, timoun nan al prezante anbasad nòmalman, l ap kapab vini. Lòt konpleksite ki genyen ankò nan viza etidyan nan des universités piblik, prive, dizon, padon. Donk se kòman ke ou pral pwouve ke ou gen kòb. Donk, jodi an la, isit o Brezil, yo mande omwen pou moun nan genyen omwen pou pi piti 500 dola ameriken chak mwa. Menm lòske ou ta jwenn yon moun ki di l ap ba w lèt de travay pou pwouve kòb sa, moun sa k ap ba w lèt de travay lan, li sipoze pwouve ke omwen l ap fè 2, 3 mil dola ameriken pou ke li kapab ba w lèt sa. Donk, nan ka sa, chemen ki pli fasil lan ke mwen menm mwen kapab sigjere nou fè, se al fè demand yon viza touris. Kòman ou fè demand viza touris lan? Ou sèlman ouvri yon kont, donk m pa konnen, swa nan Unibank lan, kèlkeswa bank ki gen an Ayiti, ouvri yon kont an dola, donk chak mwa, m p ap di chak mwa, ou toujou ap mouvmante kòb kont sa a. Ou toujou ap mouvmante, menm lòske ou gen 50 dola, ou menm lòske ou gen 100 dola, si w ka jwenn yon zanmi ki prete w 1000 dola ameriken, ou mete l sou kont lan, men ou fè an sòt ke chak mwa ou toujou ap mouvmante kont sa a. Donk, ou ale semèn sa a, ou retire. Ann di jodi an la a, ou te depoze 1000 dola ameriken, aprè 15 jou, ou retire 500. Aprè 7 jou, ou retire 200. Ou mouvmante kont lan, ou mouvmante kont lan, osito ke ou pral fè demand lan, pou ke ou kapab pwouve avèk kont depay ou an, relve bankè ke ou pral retire an, ou pwouve ke kont sa se kont ou li ye e men kijan ke ou te mouvmante kont sa. Donk, pou pi piti, ou kapab bezwen anviwon 4000 dola ou di mwen 5000 dola. Otan de fwa ke ou gen plis kòb, se otan de fwa ou gen plis chans pou kapab reyisi avèk demand viza sa ke ou pral fè an. Donk, rete rete konekte avèk chanèl sa, nou gen anpil lòt bagay ke nou pral pote pou ou. Mèsi.